manje manje kolabore. Ou konprann? Nou pa vle manje manje kolabore, nou vle manje òganik, bagay lakay nou fè. Yo pa kite atis la desann nan bouch kanal la. Mwen menm tou evidan nèg yo jwenn pa pi manti. Maestro a mesye tande. Se maestro a ki monte sou kanal la. Sa e Nèg k ap Ou konn fè konparèt. E pa ou. Bon vin tcheke m e pa ou. E te ou. E jounalis. E te ou. E atis la m ka pran bay fè foto avè w? Oh patwon depi m la m pou ou wi. Men koko nou la wi. A bòs mwen wi la. Yes, yes. Pa gen pwoblèm non, sa se. Sa e fim wi. Wi, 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 sa se atis pa nou ye. Wè. Kafou, nan boulanje a. Nan boulanje a? Wi. Bon, depi Reginald di. M pa janm wè mal non. Wè sa m wè a e li klè. Ou t ap fè yon travay brother. E pa li pou papa. Ou t ap fè yon travay. Nou te ansanm Kafou. Talè, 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 Reginald. Talè, talè, ban m pale, talè, kite m pale. Ou te nan lopital Kafou a, ou genlè t ap pi renmen sa. M pa t nan lopital la. S on plezi nou salye tout bòs ki la, donk s on bagay ayisyen k ap fèt, s on bagay nanm, nou pa ta ka pa parèt, e nou gen yon pakèt parèt n ap refè ankò. Se jodi a n vini, men gen yon pakèt k ap vini ankò. Ou wè menm gabion sa ki fèt la, li poko fini, li sipoze fèt tout gran fèt, se mwatye k fèt la, li sipoze kontinye, epi li sipoze fè naval tou. Menm sa? Menm sa, wi, menm travay sa, li sipoze fèt de bò rivyè. Sa pral fèt konsa. Se la nou ye la. Apati de pwent mi an la, apati de pwent mi an la, ou pral kòmanse wè gabyonaj, apati de pwent mi sa, y ap kontinye kòmanse fè lòt pou pwoteje bèt. N ap ewode, n ap fouye, n ap fann, epi n ap fè rivyè, epi n ap ka travay sa ap pwoteje yo. Men se pa pou se nou kòman te devan. La, yo pral mete kowòm la, anndan la pral gen pòt. Sa vle di lè ou pa bezwen dlo, se plis dlo ale. Pou izaje ki anba yo, pou lòt moun ki bezwen dlo anba yo, fèmen pòt lan. La, l ap gen vàn pou fèmen, anvan pou fèmen, epi l ap gen dlo anba. Mèsi. Sèlman sa, men sa k fè tout pale anpil la. Sèlman sa. Ti sa. Ti dlo sa n ap pran ki fè tout pale anpil. Sa sa rele sa. Men si w kanpe la, w ap wè mi. Ou wè lòt bò mi nou? Wi. Ap veye nou. Veye ap veye nou. Y ap veye nou. Madam Boudin, prezante piblik la. Prezante piblik la, prezante piblik la. Bon. Madam Boudin, nou konnen w kout, kout anlè nèt. Kout anlè nèt. Kout anlè nèt, madam Boudin. Ay, Jules, kout ale vo. Chèf la. Fon ti manje. Chèf la. Fon ti manje. Ok, ok. Mesye silans. Kote? Atis yo pa wè nou. Enben monte tou. Fè sa avan. Kanpe tou, wi, kanpe tou, kanpe tou. Bon, se kounya nou pa panse pou nou la kounya. Mesye, n fè bak nou, e pa olye n fè bak, se antre n ap antre. Kòman nou ye, kòman nou ye? Kòman nou ye, kòman nou ye? Fanatik Kanal, plantè, enjenyè, bòs, jounalis, jodi a kòman nou santi nou pou nou resevwa 2 gwo potorik gason, patriyòt ayisyen, frè parèy, frè nan nou yo, kòman nou resevwa yo? Kòman nou resevwa yo? Oh, fanatik Zafèm yo, kote nou? Kote fanatik Zafèm yo? Ebyen, jodi a li menm, pou mwen menm pèsonèlman, pa genyen mo. Pa genyen mo pou nou resevwa mesye sa yo. Pa genyen mo pou nou salye angajman ke mesye sa yo pran pou peyi yo, espesyalman pou konstriksyon kanal irigasyon k pral awoze plèn Maribawou yo. Mesye yo, yo pa t konnen plèn Maribawou. Yo pa te konnen plantè yo, men yo di yo konnen agrikilti se motè devlòpman. Si nou vle devlope peyi sa vrèman, fòk nou kòmanse pa lagrikilti. Tout sa ki enterese yo menm, se pa batay, se pa bay repons, yo menm se tè plèn Maribawou yo, yo vle wè k ap fè manje, pou ba nou manje, pou nou manje, pou nou transfòme manje, pou nou ekspòte manje. Nou di, avèk plèn Maribawou, nou p ap ka bay Ayiti manje, men avèk plèn Maribawou, nou pral montre ke wi, Ayisyen ka fè manje, wi, tè nou yo, se menm tè yo ye ak tè bò kote vwazen an la, yo ka fè manje, e nou dwe fè manje pou nou bay tèt nou manje, pou nou granmoun lakay nou. M p ap kenbe nou twò long, m ap pale nou, m ap pase nou. M ap pase nou atis yo pou yo pale avèk pèp nou. E m kontan la avè nou. Fò m di nou ke m gentan pran ti enèji la, m gentan pran chaj la, telefòn mwen, telefòn lavi m a 8 bar. Le fè ke m antre Ayiti, rantre pou de koz konsa, rive dans le Nord, rantre pou de koz konsa gentan fè m byen. Donk, jan m sot di talè a, nou menm Ayisyen, mwen menm Reginald, m vin bay sa Ayiti te ban mwen, paske m pati avèk laj. M al eseye viv dans le lòt peyi avèk laj. M pa pati ti bebe ni fèt lòt kote. Donk, si m ka beni al lòt kote, konn kòman pou m mache, konn kòman pou m jere, donk fò m remèt Ayiti cheri sa l te ban mwen. Donk, se rezon sa k fè mwen la, sou non Zafèm, sou non Ayisyen konsekan, moun ki kwè nan peyi, moun ki kwè nan sa k genyen nan lakay. Se rezon an sa. An nou mete kran. Dayè, youn nan pi gwo bagay ki enpòtan se volonte. Volonte nou gen pou n fè sa, 15 grenn moun mete tout yon peyi, tout yon mond ap gade. Donk, an nou kenbe l konsa, se yon plezi. E gon pakèt lòt bagay n ap fè. Zafèm ap vin fè, nou menm antanke moun pèsonèlman n ap vin fè. Chak lè m kontan, gon bagay m ap ka voye. M swete Happiness vini. Kòman nou ye, kòman nou ye? Youn nan bagay ki fè m plèzi, se paske mwen, se pa lajan ki fè sa. Se nou ki fè sa pou kont nou. Se nou ki fè l paske nou te vle sa fèt. E m ap di nou, nou voye yon mesaj pou mwen menm, nou voye yon sinyal bay tout peyi a. Si chak zòn gon mouvman konsa k fèt, kèlkeswa se lagrikilti, kèlkeswa se ledikasyon, kèlkeswa sa l ye a, lopital, manje, mwen garanti nou, n ap sòti nan sa n ye a. E m ap di nou m fyè ke m ayisyen e ke m fè pati de jenerasyon ki gen de moun tankou bèl madam sa a, avèk tout moun ki patisipe pou fè travay sa a. Epi, m ap di nou, pa gen bagay nou pa ka fè non. Nou ka fè peyi sa tounen yon gwo bagay, depi nou vle. Nou vle, paske se volonte l ye, pa gen anyen ankò. Mèsi bokou. On ti chante pou kanal la. On ti chante pou kanal la, tou piti. Tou piti, tou piti. Enèji nou sanble. Enèji nou sanble. Enèji nou sanble. Enèji nou sanble. Yeah, thank you so much. Nou renmen nou anpil. E fò nou fon jan pou nou, se vre l ap pran ti tan pou nou fini. Nou pa janm konnen. Talè nou vin danse. Talè Zafèm vin jwe pou tout travayè. Donk, talè nou vin fè l la. Mwen prepare yon lanmou move. Mwen prepare yon lanmou move. Yon panyen plen afeksyon. San presyon. Mwen renmen nou anpil. A 3 mwa 20 jou ou rekòlte diri. Epi a 3 mwa diri a fin sòti epi se 15 jou sa ou fè 2. Paske depi grap diri a fin sòti li pa gen dlo pou l pran lèt pou l ka pran fòm li, otomatikman se pay li ye. E ou depanse tout kòb la, kounye a ou gen yon premye chans ou ka koupe l, epi si gen dlo ou relanse l, e l ap ba w yon dezyèm chans, l ap ba w mwens rannman, men l ap ba w yon dezyèm chans. Men mentnan, si sechrès la kontinye, ou pèdi nèt. A rekòmanse. E demach sa tèlman long pou fè labouraj, pou fè nivelasyon, pou ka fè enplantasyon an, netwayaj, etsetera. Donk lè w fin depanse tout kòb sa pou kapab fè yon bagay, pou pèdi l yon premye fwa, yon dezyèm fwa, yon twazyèm fwa, sa ka rive w kat, senk, sis fwa. E si w te gen peyizan ke w te finanse nan sans sa, yo tout vin eksplike w menm bagay la. Ou pa ka di yo, ou pa ka di yo se manti. Paske men ou pèdi pa w la tou. e pa gen asirans. Donk apre de twa esè konsa, ou wè pito al goumen ak Abinader ou fè dlo a, olye pou olye pèdi nèt. E li fondamantal la. Wi. Epi Wi, nan rivyè Foplen an, se rivyè sa ki pral sèvi de dispatchè. Pral distribiye Lamòn. Distribiye Lamòn. Men depi ou jwenn kantite. Ok. Ou sou plèn nan la tou, nan plèn Maribawo la. Se li? Wi. Se vrè plèn Maribawo a sa. Ba Maribawo. Ba Maribawo, ba Maribawo tou. Sou wout nasyonal la. N ap jwe 24, 25. N ap tou fè yon ti bèl pandan n Ayiti la. Nou tout tande l, wi, nou tout tande l. Nou tande l, 24, 25, nou Ayiti. Men nou byen kontan se Ayiti n ap fè spòt la. Nan ki zòn? Pòtoprens isi. Channmas, Enfraza epi El Rancho. Everything. Se ti vire pou montre kote n ap antre. Ya, sa bon wi. Ah, cheri m nan, olye ke se ou k ap fè m pale avèk moun nan, ban m fè w pale avè l pito. M pase w li deja wi. Byen pase. Ou twò long, a plus tard. Tu as été trop long, merci beaucoup. Tu as été trop long, merci. Donc, tu vois, ça c'est machinerie. De séchage à mete an sak, à mise en sac, ou gen 29 etap. Baw, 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 e machin nan otomatik, ou kanpe, ou kite l ap fè tout afè. Tu vois? De séchage, la, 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 kote ou pral vann li, se kote y ap koud lan. Paske lè ou fin vide l nan sak la, donk fòk gen moun ki fin koud li, yo mete li pou ka mete l an storaj. Li pa difisil. Pa difisil. Rapido. Non, monte wi. Ah, sa wi. Kilè ou prale? Mwen prale demen. Demen. Donk, an gwo se sa, se pwen darive a. E gen radyo nan lakou a, televizyon. Wè. Donk se bagay m renmen anpil, radyo a televizyon. Nou jwenn kote pou chante, pou pale. Se gen mesaj, fò l rive. Wè. Wow. Nice. Si w di w ap fè peyi, otomatikman se konsa pou w panse. Ou ka fè kòb, men si w di w ap fè peyi, mezi w pou fè l, paske si w pa gen peyi, menm si w gen kòb, w ap mal viv. Sendomeng pou w ale, epi lè nèg yo vle, yo di w yon ti deplase. Men mwen menm m pa renmen deplase a menm. M ale, li dire kovid la. La pou aprann. Men lòt lekòl. A wi. Se sèl marinad ki ka di w ki chalè grès ki kuit tèren an, moun nan manje sou tab. Paske chalè a se marinad la. Men, il faut que pou sèvi moun yo, fòk ou fè l, fò w pase pa la. Donk nou ale jiska lòt bò a la, pa dèyè a gen toujou, si w gade byen w ap wè l tou vè dèyè a, dèyè rivyè a. Donk depi lè w kòmanse nan pon an, tout sa. E tout sa nèt ka fè diri. E tout ale, gen prè de, pon la gen prè de 500 ekta. M kontan wè nou, m kontan wè w. M kontan wè w, m renmen jan w anbrase djaz la. Nou